Vous êtes dans la clinique spirituelle. Se nouriti nanm ou chak jou. Pandan n ap priye nan fonksyon, priye pou lesyèl fè pwovizyon. Ou pa dakò ansanm avèk mwen? Priye pou lesyèl fè pwovi. M raple mwen, m te gen de bann m t ap dirije. M te konn fè anpil krim ak bann sa yo paske se sou dikte dyab la m t ap travay. Se li ki te konn di m sa pou m fè. Pafwa gen moun y ap chèche yo pa jwenn yo ki disparèt, se dyab ki pran yo. Y ay manje yo, oswa y ay sakrifye yo bay dyab. M raple m te gen yon bann chanpwèl ki te gen 120 jèn gason. E 120 jèn gason sa a, se nèg ki te lekòl yo te ye. E pa pou di nèg ki te granmoun bay sa yo. Se nèg ki te lekòl, ale di, ki te kondisip de klas mwen. Men lè pou m te fonde bann chanpwèl la, m te gen anvi gen kòb lè sa m jèn gason, m ap travay a dyab, m pa janm manyen gwo kòb. Epi yon lè m desann dan lemonn envizib, m ay di Lisifè, m ta renmen gen kòb. Li di m konsa, si m ta renmen gen kòb, se pou m bay manman m, se pou m bay yon gran sè m, se pou m bay dènye pitit la. M di yo, pou valè tan m gen m p ap dòmi leswa, pou valè tan m gen m ap soufri avè w, kounye a si pou m jwenn yon ti monnen, se pou m bay bay tout moun sa yo. M di e tout sa m bay deja, ou pa kontwole? Malgre granpapa m te vann mwen a dyab, men Bondye pa t kite m te twò egare pase sa non. Ou pa di amèn, ou pa dakò. M pa konnen si se nonm ki pwisan, m pa konnen. Paske se Emmanuel manman m te rele m, m di Bondye mèsi pou sa. Epi m siyen Etyèn. Ou pa konprann sa m ap di w la. M di misye m pa nan bagay konsa. M di mwen menm si se pou m ay bay manman bagay sa yo, sè bagay, man. Vous êtes dans la clinique spirituelle. M di m pito kite bagay sa, paske m pa dòmi deja, ou konprann. Pou n ap vin mande m moun ankò, m di m pa nan rans. Lè misye wè je m kale. Se yon eskanmòtè l ye wi, se lagras de Dye. Malgre sa, malgre m te nan dyab, espri egareman te ka kouvri m, men lesyèl te gon plan pou mwen. Ou pa di amèn, ou pa dakò non. Dyab la pa t ka pa t zonbifye m a 100%. Lesyèl te ban m chans pou m te konprann, pou m te konprann kèk bagay. Epi lè m di, bon, m pa menm dòmi deja, pa ka dòmi deja, w vin mande m bagay. M di, pa gen pwoblèm, men mwen, m pa ba sa vag. Li di, ou pa bezwen ba sa vag. M pral fè w fonde de bann. Yonn ap rele blende, yonn ap rele chanpwèl. Li di avèk de bann sa yo m pral fè w fè anpil milyon. W ap milyonè. W ap fè anpil lajan. W ap gen kòb pou fonksyone. M te di pa gen pwoblèm. Epi rapidman kisa m fè? Dyab la ban m yon metòd, yon sistèm ke yo rele gran sistèm mayetizè. Epi rapidman m desann, m ay lekòl mwen. Lè m rive nan klas la, epi m te gen yon kondisip de klas mwen, epi m pale ak kondisip la. Pandan m pale ak kondisip la, m di misye, èske w renmen lamaji? Misye di, monchè, m renmen lamaji, men gen anpil bagay nèg yo pa ka fè vre. M di kòman? Li di wi, gen anpil bagay nèg yo pa ka fè, bagay sa yo, sa vin pèmèt, tankou nan sans, m pa enterese avè yo. M di se vre? Li di wi. M di m pral moutre w yon bagay. M di misye fèmen je w. Gen yon sistèm ki rele banmbèg, dan akas dènye dimansyon, epi rapidman andan yon gran sistèm ki rele sistèm fouch, sistèm mayetizè. Ale lè m pale de sistèm mayetizè a, m ka fè w wè mouchwa sa a tounen yon poul. Men se pa vre. M ka fè w wè tounen yon meliasin. Se pa vre. Se twouble m twouble je moun nan, se yon sistèm mayetizè, m boulvèse moun nan. M boulvèse, m fè moun, sa m fè moun nan wè a e pa sa. M di misye fèmen je w, misye fèmen je l, epi m fè dwèt mwen sa devan misye fap. Misye wè chak dwèt sa yo tounen yon koulèv. Misye ale pou li kouri, m di misye ou mèt kanpe. Epi m di misye fèmen je w ankò ouvè l. Lè misye fèmen ankò l ouvè l, li wè menm se menm. Li di, e pa se yon dyab ou ye? M di e pa dyab, m di w m se yon majisyen. M di e sa k fè m te mande w èske w renmen lamaji? Men se rabat m ap rabat paske se nesans m ap ba bann chanprèl la. Fòk m kòmanse atire nèg yo avèk kèk bagay pou yo ka enterese vin entegre nan gwoup la. Enben legliz, misye di pou m kwè, pou m kwè tout bon vre, ou se yon gran majisyen, m gon ti dam m ap file depi lontan, li pa vle wè m. Fè l renmen avè m. M di misye trè fasil. Vous êtes dans la clinique spirituelle. M di misye trè fasil. M di èske w ka jwenn foto manzè? Li di o, Li di se pou foto. Se zanmi sè m li ye, m ap jwenn. Epi vrèman m ale, misye ale vin avèk foto l avèk foto ti dam nan. M ale m fè misye achte yon ti mouchwa. Yon ti mouchwa fen yo. Epi m antre nan forè. M fè l achte yon kola lèt bèf. Epi m ale, yon kola kleren. Yon asyèt emaye. M ale nan forè, lè m rive nan forè a, m ale m pran foto ti dam nan m mete l pa anba, konsa, atè a. M plake mouchwa sou li, epi m pran foto ti patnè a, m mete sou mouchwa fas pou fas avèk foto ti dam nan. Epi m depoze asyèt emaye a, m plen lèt avèk melanje avèk kleren. Epi m make anba dèyè asyèt la avan, Le Granmèt Danbala. Epi lè m fin mete l, epi rapidman gon fèy ki rele 3 pawòl. M ale m te gon ti fèy 3 pawòl, m mete l anba foto ti dam nan. Epi rapidman m simen kleren nan tout raje a, epi m chache yon kwen m sere. Pandan m chache yon kwen m sere, epi rapidman pandan kleren an gaye nan raje a, sant lan moute. Epi m gade m wè gon koulèv k ap soti nan yon tou, k ap chèche kote kleren an ye, paske depi koulèv pran sant kleren, li p ap ret nan tou, se tafyatè yo ye, yo konnen e dyab yo ye. Depi w wè koulèv se baka ou konnen espri dyab la ladan l. Pa bay bwè kleren konsa non koulèv. Si rive nan doum kleren la tout an fyèl li pa pete. Li pa fin bwè non. Epi lè li pran sant kleren li soti. Soti, soti, file desann atè. L ale dwat sou asyèt kontra ke m fè a. Lè l rive sou asyèt kontra sa a, li foure tèt li. Li kòmanse bwè lèt ak kleren, de bagay li renmen. Toutan l ap bwè, epi l ap pran, paske kleren m mete a se 22 22 li ye. Depi w pran de twa kou, w ale. E li menm li wè asyèt li plen, asyèt li bon. L ap bwè. Bèl manman koulèv. Lè li bwè, li bwè, li bwè, li bwè, li bwè, li fin bwè tout asyèt la nèt. Epi kounye a li sou lè pou li leve tèt li nan asyèt la, li pa kapab. Tèt li ret sou asyèt la. Epi li kòmanse bave. Bav ap sot nan bouch li, asyèt la plen bav. Epi lè m sispèk li byen sou, m byen gade pou m wè si li byen sou, pase lè w tande koulèv sa sot nan tou bwa konsa, swa li parèt sou yo. Yo ka fè dega sou ou, se sèpan yo vin tounen, yo gen de hèk dan. Epi tèt yo laj, tèt yo vin tou nwa. Epi lang yo long, depi yo pike w, pwoblèm. Fò yo byen sou. Men depi yo sou, yo jwe avèk moun jan w wè w ap jwe avèk yon ti chat bay sa yo. Men se lè yo sou, depi yo sou, yo pa mechan, ou mèt foure dwèt anndan bouch yo. Ou mèt manyen, men se lè yo sou. Epi m soti, m parèt, lè m parèt, m jwenn li sou, m di m pran w. Men m pa lonmen non l, m pa di koulèv non, m lonmen non ti dam nan. M di m pran w. M di entèl m pran w. M di gad kote w soti, jis kote w soti. Ou vin pot tèt ou ban m la pou w dous nan eta sa. M di m pran w. Men tout sa yo se gwo degre yo ye wi. E pandan w wè m ap baze nan sans m ye la, gen yon pakèt bagay m ap fè w konprann aswè a wi. Pafwa gen moun, gen bagay ou wè k fèt, e pa moun nan k vle non. E m pral fè w konprann sa. Epi m parèt, m pran bav koulèv la, m rale mouchwa a anba asyèt la avèk de foto yo. Ou konn toutan l ap bwè ni bav figi bouch li avèk lèt avèk kleren ap tonbe arebò asyèt la, ap pral sou foto yo avèk mouchwa. Kounye a ou konnen foto gen gonm, depi lèt la avèk kleren an tonbe sou li, li tache. Foto yo ansanm sou mouchwa, paske mouchwa a nan mitan. Kounye a m pran bav koulèv la, m bere foto yo, m bere tout mouchwa yo nèt. Epi lè m fin bere yo, m ale m kenbe katon foto yo, m rale katon an, katon foto yo vin jwenn mwen epi gonm ki fè imaj moun nan, tou de rete plake sou mouchwa a. Epi m ale m fè mouchwa a fon long tankou s on kòd. M ale m mare l nan kou koulèv la. M bay 3 ne sou non ti dam nan. Epi m pran fèy 3 pawòl la ki t anba asyèt la, m foure l nan ne m fè yo pase m fè mouchwa a tounen tankou s on chèn. Lè l fin tounen tankou se chèn nan, epi rapidman m foure dwèt mwen anndan bouch koulèv la, m rale bav epi m bere mouchwa a nan kou koulèv la. Epi m pale nan, m pale devan koulèv la. M di, si koulèv lan dòmi. Vous êtes dans la clinique spirituelle. Se nouriti nanm ou chak jou. Se pa yon fanm ki pa ka dous. Epi m fouki m flanke yon souflèt. Bèw! Epi eseye leve tèt li retonbe ankò. M fè menm deklarasyon an dezyèm fwa. Si koulèv lan dòmi dous, se pa yon fanm ki pa ka dous. Epi m fè twazyèm modpas la, epi m delage mouchwa a, m rekase l nòmalman, m fè l fè 4 bò, m plwaye jan li dwe plwaye, epi m voye koulèv la nan rajè a, ak tout asyèt la, epi m al jwenn misye, m bay misye mouchwa a. M di misye, men mouchwa sa a. Ou pral veye ti dam sa, ou pral file l. Si li pa renmen avè w menm kote a, tounen vin lakay la, krache nan figi m epi fòk li m yon souflèt pou m atè. Paske sa m di w la la m pa gen blag mwen menm ale di m voye w ale. Misye di, ey, jan tifi sa mechan. Depi li wè m li gen kè plen, ti fanm nan pa vle wè m non. M di bon, antoulèka eseye. Misye pati a mouchwa a. Lè misye rive a mouchwa a, ti dam nan sot lekòl epi rale mouchwa a. Epi li di entèl, tann dat m ap di w m renmen w. Ou p ap ban m rezilta jodi a? Epi manzè kòmanse manje zong li. Tèt atè. Manzè ap manje zong li pa ka reponn. Li di e repons ou m ap tann ou, li di m sa w ap di m nan bagay sa yo. Manzè kòmanse manje zong. Epi manzè di bon tann dat m te renmen avè w. Ou k pa t vle pran dwa w. Men se fanm ou m ye sa w vle w ka fè avè m. Epi menm kote a li pase men nan kou manzè ak tout inifòm nan ak tout valiz nan do. Li pati avè l. L ale lakay li. Aprè lè misye fini, misye tounen kote m, misye di monchè! Mouchwa sa a, m rele l solisyon. Li di m tou ba mouchwa a non. M rele mouchwa a solisyon. Kounye a m di misye men sa w pral fè. Depi se jèn gason w konnen k nan pwoblèm sa yo, mennen yo ban mwen. Epoutan m pral foure tout nèg yo nan dyab nèt. Se yon avan gou, se konsa dyab ye. Dyab se devan li mete w pou li wè mach ou. Pa gen anyen dyab ofri pou anyen, tout sa dyab ofri w se devan l mete w. E m gon rezon fè m ap di pèp la, tanpri silvouplè, pa janm kite dyab pyeje w. Lapè Bondye avè w. Dyab se pa janm bay anyen pou an. Sèl Bondye, paske gon kantik ki di tout gras Bondye. Se pou sèl Bondye ki bay gras li pou granmesi. La parole de Dieu, ou ka fè yon aksyon de gras pou sipòte travay Bondye a, paske Bondye di sa nan Malachi 3 vèsè 10, li gen de delivrans ou bezwen, se pou se pou poze yon aksyon. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Paske Bondye di ou mete ale a leprèv. Pa janm fè erè sa. Nenpòt moun ou ta mande èd priyè k ap jene pou ou, se pou toujou mete yon ti aksyon de gras nan yon anvlòp. Ou tande lapè Bondye avè w. Di l men, beni jèn nan avèk sa. Sa gen yon gwo siyifikasyon. Tande lapè Bondye avè w. Beni jèn nan avèk sa. E yn fwa ke l beni jèn nan pandan l ap jene, li ta mete anvlòp sa anba sak li. L ap jene pou ou. Rapidman sa vle di Seyè, Malachi 3 vèsè 10, m mete w a leprèv, ou menm pete pòt syèl la fè mèvèy. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Paske se Bondye k di, lè w mete a leprèv ak lajan w, l ap pete pòt syèl la. Pa janm mande yon èd priyè si w pa fè yon aksyon de gras menm yon boutèy dlo. Tande lapè Bondye avè w. Mèt se yon boutèy dlo. Epi gade, misye kòmanse bwote jèn gason mennen ban mwen. Nèg la vini di monchè gon ti fanm la k di m konsa o si m ta si ta bezwen nèg se mwen ki ka pran bay sa. Li di men yo di men solisyon rele bay. Ale di mwen vin bay solisyon. M di wi pa gen pwoblèm monchè sa son rans ye m ap ba w solisyon men pandan m ap bay solisyon an m ap angaje yo tou. Ou pa dakò ansanm avèk mwen? M ap bay solisyon, m ap angaje yo tou. M pran 120 konsa. Lè m fin pran 120 nèg yo, m di mesye, si nou vle konn plis bagay toujou, n ap dakò pou nou antre nan sèk sekrè sa m pral fonde a. M di e sèk sekrè sa, l ap fè nou milyonè. Pa gen nèg nan gwoup sa k ap manke kòb menm. M di e n ap pwisan tou. Pa gen, m di kèlkeswa moun m tande y ap touye nèg nan vil la 24 sou 24, fè nèg tounen zonbi. M di ou plis ka touye yon nèg, fè yon nèg tounen zonbi, olye pou yon nèg touye w. Nèg yo di e sa m ap chache, paske papa m mouri jèn gason, w konprann. Bagay sa yo, mwen m p ap bay gabèl sa. Gen nèg ki kòmanse frape lestomak yo, mwen menm se pou m gason menm. Jan papa m mouri a, mwen m pa ka mouri konsa. Epi nan kè m m di m bon nèt. Anpi gade m anjandre nèg yo. Lè m pral sakre nèg yo kòm chanpwèl, m ay mennen nèg yo nan yon kafou. Pandan m ap mennen nèg yo nan kafou a, epi lè m rive nan kafou a avèk nèg yo, chak nèg yo mache yon kivèt emaye, m plen l avèk dlo kokoye, epi m met yon tèt mò avèk yon chandèl nwa. M met chak nèg kanpe devan kivèt yo, 120 kivèt. Lè nèg nan djab ou depanse gwo kòb wi papa. Oh! Lè w ap fonde yon bann chanpwèl e pa de kòb non w depanse. Bondye beni w. Pandan w ap tande bèl ti temwanyaj sa m ap envite w abòne avèk chanèl la si w potko fè sa epi tou aktive ti klòch la. Men kòman ou kapab abòne avèk chanèl la. Ou prale nan ti bouton wouj ki anba videyo a ki di swa abòne, soubskribe oubyen subscribe. Lè w fin aktive ti klòch la, nenpòt videyo ke nou monte, swa yon adorasyon oubyen yon fòmasyon oubyen kèlkeswa sa li ye etc ke n ap monte sou chanèl la pou w kapab jwenn li byen rapid. Bondye beni w. Gen moun ki met nan tèt yo nan dyab la. Non monchè, ou depanse tout kote. Ou depanse lakay Bondye, lakay Bondye se yon bagay gratis, yon bagay volontè. Ou beni Bondye jan w vle, ou pa di amèn, ou pa dakò. Men nan dyab la menm se yon obligasyon, se yon fòmil li ye, fò w aplike l. 120 kivèt, 120 tèt mò. E tèt mò yo se achte pou achte yo, ou pa ka al pran yo nan simetyè a. Se pou peye yon nèg bwote yo pou ou, pou peye chak tèt mò yo. Konprann? 120 chandèl. 120 bwat poud. 120 pafen Florida dènye dimansyon. 120 pafen byennèt. 120 fèy pachemen. 120 plim wouj. 120 ba savon. Vous êtes dans la clinique spirituelle. M pral sakre bann chanprèl sa pou la premyè fwa. E 120 ekipman tou, paske fò w gen ekipman chanprèl la, menm jan w wè w gon gwoup la. Gwoup yo gen ekipman, fò w gen ekipman chanprèl la tou. E chanprèl la li menm se wouj e nwa li ye. Wouj e nwa, san, dèy. A li se asasen yo ye, se zanj de lamò yo ye. Se wouj nwa li ye. Epi fò w gen 121, fò w gen 120 manchèt. 120 makouti. Fò w gen 120 berè tankou w wè kou konn wè ansyen nèg makout mechan yo. Ou pa konn wè kon se de ti berè ki bay tou won pa anlè epi yo gon bèk devan konsa. Fò w gen 120 konsa. E pa ti depans piti li ye. Pou nèg gon bann sosyete, afè de twa 400 mil dola w depanse sa. Pou ay make pa, ou pran pou pye w blanch, pou ay rache moun, fè nwit la ap bwè kleren, ap vale kleren, ou depanse anpil kòb. Kon a travay Bondye bezwen lajan, li pa ka avanse. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Depi w mande yon ti kòb nan travay Bondye, lajan w ap fè raketò, ou pa kretyen. Men m ta swete kretyen k konvèti yo, pou sa Bondye fè pou ou, pa rantre nan lojik sa. Tande lapè Bondye avè w. Gen bagay Bondye fè pou ou, se nòmal pou w envesti nan Bondye. Si Bondye pa kite ou pase nan vye bagay sa yo m ap di w yo, pou w envesti kòb pou granmesi, lè w bay lakay Bondye sa pa anyen. Ou pa di amèn, ou pa dakò avè m. Pito se lakay Bondye m bay tan m ay pèdi tan m nan fè kòve, fè rizib. Gade, m kòmanse chakre, sakre nèg yo avèk 7 gran espri. M gen espri de lè, m gen espri terès, m gen espri envizib ki soti nan monn envizib. E lè m ap sakre yo, m sakre staf mesye yo avèk 3 premye espri kriminèl yo pou m fè yo mechan. Menm si yo te gen bon kè, depi m sakre yo avèk espri sa yo ap mechan. Èzili kriminèl, Lenglesou, Basen San, Èzili Mapyang. M sakre yo avèk 3 espri sa yo, epi m fè nèg yo bwè fyèl bèf. M fè nèg yo bwè san tòti. Pou granmoun yo k ap touye lè pitit yo malad tande, e yo fin fè timoun yo koupe tèt tòti a, yo ba timoun nan bwè san an. Gade, depi w fin ba timoun nan bwè san tòti a, gade, rapidman ou asosye l avèk 3 dyab sa yo. Nan emisyon samdi si Dye vle sou Radyo Tele La L, m ap gen pou m pale de tòti, moun k ap ba pitit yo bwè san tòti. M ap di w nan ki eta l pral vin kriminèl, menm ou li ka touye. Ou poko wè kote pitit touye manman? Kote pitit koupe tèt papa rache filange l? Ou poko wè sa? Enben se alyans sa yo m ap esplike yo samdi sou Radyo Tele La L. Ou menm ki branche samdi byen bonè bonè ay branche. Paske nou gen anpil bagay nou pral esplike. Ou gen anpil defèt w ap pran nan vi w, se ansyen paran yo ki lakòz w ap soufri. Men kounye a, lè w tande verite, mete Jezi devan avan tou. Èske w di amèn? Èske w dakò? Mete Jezi nan bagay la. Tande non. Lè m fin sakre mesye avèk 3 premye espri yo, gen 4 lòt espri m p ap di yo. M p ap di 4 lòt espri sa yo paske w tande gen anpil moun k ap tande nou atravè lèzond. Bondye beni w wi. Tout planèt la ap tande nou. Sa vin pèmèt ke gen ti bagay fò w kenbe yo. Men si w lage yo danje. Kounye a la, lè m fin ba yo katriyèm, avèk katriyèm espri a, kounye a m di chak nèg, foure pye w nan dlo a, travèse vin jwenn mwen. Pase met lin ki vèt la konsa, mwen m bò isi. Kòm anperè a. Lè tout nèg fin bwè, m fin sakre tout nèg, m dekwafe tout nèg, m gon sizo, chak, oh, m bliye sa, 120 sizo, on sizo nèf. M al nan mitan tèt chak nèg, m pran on bout cheve nan mitan tèt chak nèg. Ou konn poukisa? M mete tout non kalbas. Se dekwa depi w nan chanprèl la, ou kite chanprèl la, m ap touye w. Pandan w nan chanprèl la, w ay mete sekrè chanprèl la deyò, m ap touye w. E sa k fè, depi lè m, anvan m koupe cheve a, m di w, w wè sa m pral pran nan tèt ou la? Si w konnen w landjèz, ou te pran so kabann, lestomak ou ouvè, ou pa gen sekrè, pa kite m pran l. Paske depi m pran l, m ta tande w ay di yon moun se chanprèl mwen ye, m lougawou. Avèk cheve sa m pran, m ap touye w. E sa fè w wè, m pral depoze yon kote, Lavi w nan men m, nenpòt erè w fè. Tout nèg yo dakò. Se yon sèks sekrè li ye, ou pa ka pataje l, ou pa ka pale l. Enben kote a m fin pran l, m fin depoze l nan kalbas mwen. Enpi rapidman m di tout nèg foure pye w nan dlo a, met pye w sou tèt mò a, vin jwenn mwen lòt bò a la. Enpi tout nèg mete pye yo sou tèt mò a, fap. Lè nèg yo janbe pou yo vin jwenn mwen, pye tout nèg rete anlè konsa. Tout nèg ap mache men pye yo san anlè, epi nèg yo sispandi. M di nèg yo ay nan kwen la, ay nan kwen lari bò isit tounen ankò. Nèg yo ale pye anlè wotè sa konsa. Men tè a, men pye nèg yo. Gen nèg ki sezi ki di Manno men se anlè m wè m ye, m di enben bon se yon gwo bagay ou ye tou monchè bon. Fò w fè yon kout mache anlè tou. M di e pa sèl mache anlè n ap mache, n ap ay vole tou. Epi se lè sa nèg yo vin konprann se nan djab m foure yo. Men m pa t janm di yo se chanpwèl, m te di yo se yon kò sosyete pou m fè nèg gason pou yo pa ka manje yo. Men m pa t janm di yo si se djab. M pa t janm di yo si se yon angajman pa dòmi leswa. M pa t janm di yo si se yon angajman tounen chen, tounen chat, tounen kòchon, tounen kabrit, tounen koulèv, tounen rat. M pa t janm di yo sa. Paske m te bezwen kòlèg. Men jan granpapa m te anpwazone m, m anpwazone yo tou. E sa fè m di w, di m ki moun ou frekante. M a di w kiyès ou ye. Lapè Bondye avè w. Sa w frekante, se sa m t ap preche yè swa. Sa w frekante. M fè tout ti mesye yo lougawou. Sa k gen 15 an, 14 an, 16 an. Se sèl mwen ki te gen plis laj paske m te gentan gen 18 an. Men tout lòt nèg yo e 15, 16, 17. Jèn ti bagay, ti bagay byen resan. Epi m fè yon bann chanpwèl resan, nèg serye, nèg, yon nèg ki byen kanpe. Enben, avèk bann nèg sa yo, nou te konn pran moun pou n fè aran. M te esplike sa la deja, m pa byen pran aran. Apre m te vin fonde yon dezyèm bann, 75 nèg ankò, menm fason an. Sa se pou blende, pou nou fè machin blende, pou n mache pran moun. Enben, avèk de bann sa yo legliz, se pa de dega nou fè. M raple m, nou konn soti leswa, nou kwaze moun, nou lanse yo, n al avè yo. Lè nou rive avèk moun sa yo, n ale, nou antre nan yon chanm sekrè nou genyen, chanm ki la pou sakrifis, pou n sakrifye moun sa yo, pou nou fè pyès. Lè m di w pyès la, nou pral fè poud avèk moun sa yo. Gon seri de pyès ou wè k ap touye moun nan mond lan, se avèk èt imen yo fè yo. Lè moun nan fin mouri, yo pandye moun nan yon kote. Pik ou wè yo konn pike glas. Yo pran pik sa, yo pike kò moun nan fè joujou tankou s on paswa. Yo koupe tèt koulèv vèt, yo fè nou fè yon bokit san koulèv vèt. Nou koupe tèt krapo, tèt towo lagon, tèt bòga, nou vide tout san yo ansanm. Epi nou pran pwa grate, nou grate plizyè bokit pwa grate pou nou vide nan san bèt sa yo. Epi kote kadav la pandye a, kote li ye a, paske lè yo foure pik la, yo fè po a fè tou. Epi kounye a pou y ap pran gwo po san bèt sa yo, pou y ap vide l nan tèt moun nan, kounye a pou san sa a ap enjekte nan tout kò, nan tout kò kadav sa a. Lè l fin enjekte nan tout kò kadav sa a, kote l pandye a, gen yon rezèvwa anba l, sa se kote yo fè pyès la menm. Pa bliye m di w m te fè jeni an sòsèlri. Pa bliye m raple m lè m t ap preche isi a la, premye semèn nan m te di w ke gen 317 fason yo ka touye yon èt imen. Sa vle di malgre w wè n ap file nan plizyè semèn la, m pa menm kwè m ap gentan esplike w 40 fason, menm 20 fason. Ou ka gentan tande yon 20 fason, men m pa kwè m ap gentan esplike w menm 30 fason. Se 317 li ye. N ap pran ti bagay ladan kanmenm, paske nou gen 3 semèn devan nou, nan 21 jou sa, w ap tande bon ti koze. Genlè w pa la non. W ap tande bon ti bagay, paske nou gen yon ti tan devan nou. E rezèvwa sa a, kote yo pandye moun sa a, tande byen sa m ap di w la. Nou gon bokit nou mete anvan paske gwo rezèvwa a, li pral pran gwo matyè yo. Men nou gon bokit espesyalman nou mete anba mò a. Premye pati andedan moun nan k ap kòmanse dekonpoze ou konn kòman l rele? Li rele fwa a. Se fwa avèk kè a, avèk venn yo k ap tonbe an dekonpozisyon an premye. Avan menm ke kò a tonbe an pouriti, venn yo gentan dekonpoze yo menm, yo kòmanse rann dlo k te ladan yo. W ap wè moun nan gon dlo k ap soti nan dèyè l tonbe atè nan bokit sa. Dlo a pur tankou s on dlo kokoye. Se dlo fwa a, dlo kè a, avèk dlo venn yo, avèk selil sèvo a k ap tonbe nan bokit sa. Lè yo fin tonbe nan bokit la, sa vle di rapidman nou pral pran dlo klè sa a, nou gon bagay ki rele pèdi nan vyann, nou gon bagay ki rele dezenfektant mistik, nou gon lwil ki fè dife, lwil sa se li menm yo rele lwil towo gwonde. Nou pral vide lwil andedan dlo blan sa moun nan bay la, epi rapidman nou pral vide l nan boutèy. Men depi w mete l nan boutèy la, ou wè boutèy la vin tou blanch, li fè lafimen. Se sa k rele dekoupe lè, pyès sa. Paske dekoupe a se nan menm kadav la pou l soti. Paske tout lòt sa k rete yo nèt, se yo k pral fè pwazon an. Men fòs ki ka redwi pwazon sa a, se dlo venn nan, dlo kè a, dlo fwa a. Se dekoupe a. Kon a kadav la rete anlè, kon a nou retire bokit sa a, nou kite pou gwo matyè a tonbe nan gwo rezèvwa a. Moun sa pral tonbe an pouriti. Lè moun sa fin tonbe an pouriti, vyann li pral kòmanse fè yon lwil k ap tonbe. Men nou pral gen bagay pou nou flite sou li. Lwil towo gwonde a, n ap gen yon flit, n ap gen plizyè galon lwil towo gwonde, n ap flite sou moun nan. Pou l pa santi, pou l pa bay odè. Men lè l ap dekonpoze, vyann li ap tonbe. Tou pase toutan vyann nan ap pouri, tankou s on dlo, li tonbe tankou s on sòs ki pwès nan rezèvwa a, tankou s on labouyi. Li tou jòn. Vyann moun nan lè li fin dekonpoze, li tou jòn. Aprè kèlke jou, l ap vin tou nwè, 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 tankou s on dlo nwè, tankou s on dlo tè nwè. Sa se li menm ki pyès la, paske akoz de sang koulè avèk tout lòt bagay m te di w la la, nou gentan anpwazone kò a rapidman. Yn fwa ke kò a dekonpoze, pyès sa moun pa ka sipòte l. Lè nou fin fè pyès sa, li menm kiyè pyès sa, pou nou modifye pyès la, nou pran l lè l fin tounen bon jan labou fè nwa. Nou pran l nou depoze l nan chanm. Lè nou pral parèt sou li pou nou fin konpoze l nèt, n ap mete kach ne, n ap mete gan nan men nou, paske pyès sa pa nan jwèt a moun. Nou pral depoze yon bagay ladan l ki rele pèdi nan vyann, vòltije baryè. Paske li menm li ka anpwazone moun nan a distans. Ale di moun nan gen dwa ap vin la pou yo tann pyès la nan kafou a. Depi li pran sant movèz odè a sèlman, sant lan gaye. Depi li di, m, sa k santi la? Anpi rapidman, li transmèt anndan l, li enjekte anndan l. E sa fè nou mete pèdi nan vyann vòltije baryè a. Ale di li transmèt pwazon an a distans. Depi w pran sant lan, anpi w anpwazone. Gen moun la k konn pran bon ti sant wi. Ou pa konn rete konsa pou santi yon bagay santi ap monte anba nen w. Pafwa menm w ap chèche kote bagay sa ye andan kay la. Ou pa ka wè l. Pafwa e Bondye ki epanye w. Tande lapè Bondye avè w. Se yon bèl kout pyès li ye. Ou ta sipoze pa la ankò. Ou pa depi lè w fin pran sant sa, ou pa gen moun ki pase sou w ki pa di w bonjou. Ou pa gen moun w ap di bonjou, li pa reponn. Ou pa gen moun ki fè w gwo ènmi. Li pa konprann ou, li pè. Tande byen. Nou mete kach ne, nou met gan, nou met tout bagay. Paske lwil kadav sa a pa gen rans. Nou pral pran plizyè pati paske lwil sa a li pral ka fè plizyè plizyè pyès. Nou pral retire yon pati ladan mete de kote. Nou pral pran fyèl bòga. Nou pral mete fyèl bòga yo chèch. Nou pral pile fyèl bòga pou nou lage l nan pati sa a. Lè nou fin bwase fyèl bòga, nou pral pran sab rivyè. Nou pral griye sab rivyè a. Nou pral simen l nan sa a. Sa a li menm li rele pinga seren. Sa a rele pinga seren. Men se menm kadav moun nan k fè l wi. Men li pral, ou pral epapiye l pa plizyè paske li ka fè plizyè dimansyon pyès. Sa rele pinga seren. Depi yo ba moun nan li la, Moun nan antre lakay li, li kouche, li pa gen pwoblèm. Men depi li gen malè, li leve nan maten, fap, depi li kwaze avè yon ti van frèt, fap, anpi li anfle sou lechan, anpi kè l bloke nan 7 segond. Ale di moun nan dòmi san pwoblèm, depi li leve nan maten anvan solèy la leve, fap, depi li jwenn avèk yon ti seren, e pyès sa a, ou pran l pou 15 jou. Si w konnen se pinga seren an k sou ou, sa k lè w ap leve, w ap leve lè solèy leve. Kon li pral fè 5 è aprè midi, ou antre lakay ou ankò. Pase ou pa ka leve ni lè solèy poko leve, ou pa ka kite solèy kouche sou ou tou. Apre sa, w ap mouri alenstan menm. Li sou ou pandan 15 jou. Bagay sa a, si yon moun pran, ou pa ka pa mouri. Kòman ou pral fè konn bagay sa a? Se pa lesyèl ki pale avè w, ou pa di amèn, ou pa dakò. Ou pa ka pa mouri. Pase pou moun wè w pral antre dòmi a 4 è di aprè midi, pou w ap leve a 11 è midi, en, chak jou. E ou wè w gen bon sante w ap dòmi, ou pa konn bagay konsa. Ale di w pa ka pa pran nan pyèj sa, sa rele piga sere. Nou pran lòt pati ladan nou prepare ankò. Li menm sa avèk zo pye moun. N ay pran zo pye moun, nou pran dwèt, dwèt moun, dwèt mò ki desose nan simetyè a, nou griye yo, nou pile yo, nou pran poud zo mò sa, nou lage l nan sa. Epi nou pran dan mò a, nou griye l, nou pile l, nou lage nan sa, nou brase l. Epi nou menm nou melanje l avèk pwa grate li menm. Sa rele asyèt fayans. Vous êtes dans la clinique spirituelle. Nou gon lòt pati nou pran ankò nan menm dekonpozisyon kadav la ankò. Nou pral konpoze yon lòt ankò. Nou pral pran yon rasin bagay yo rele palmis. Nou pral pran yon rasin yo rele rasin vèvèn. Nou pral griye yo. Epi lè nou fin griye yo, Nou pral pran, n ap pile l, nou fè poud avè l. Nou pral pran kakas palisad ki pouri, a poud banbou pouri. Ay, banbou pouri, n ap fann li, nou pran poud banbou a, nou melanje avè l. Li menm sa, li tèlman bay bon sèvis, nou rele li patante. Patante. Demen, si Dye vle, m a esplike w katriyèm pati a, kòman nou fè l gen senkyèm, jiska setyèm. Men demen swa, n a kontinye pran rès pati sa yo. Legliz, lè n fin fè pyès sa yo, nou vann kiyè pyès sa a. Kiyè a, wi. Nou vann kiyè a 5000 dola. Kiyè w manje a. Li vann 5000 dola. Ou konn pouki li vann 5000 dola? Paske yon kiyè pyès sa ka touye 50 moun. Paske lè y apral tann li pou moun nan, sa avè yon plim poul yo tann li. Yo pran plim poul la, yo pase l nan kiyè a, y ay nan kadna moun nan, epi yo bere l. Oswa y ay devan nan mache kote w ap vann nan, yo nèke pase l nan kiyè a, paske yo mete l nan ti po ba yo, yo nèke foure l nan ti po a, epi yo fè yon liy devan kote w pral chita a. Paske li menm, se depi w pran sant lan, w anpwazone, anpi w tankou se yon moun ki pran piki anestezi, anpi w vin rèd. Kote w ye a, anpi rapidman w santi kè w ap bloke, anpi w anlè anlè. Depi w di w cho, vide dlo sou w, menm kote yo vide premye kouch dlo a sou w, fyèl ou pete, pouf, anpi san koule nan nen w. Paske ou pa gen rapò ak dlo menm. Depi w cho, w cho, w di woy, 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 cho, ban m dlo, depi yo vide dlo sou ou, kè w fè bèw! Li eksploze. Se pyès frajil yo ye. Enben legliz m pral di w. M gen anpil moun ki te konn vin lakay mwen vin pran pyès sa. Gen anpil moun ki mouri se avè pyès yo mouri. Gen anpil moun k ap pwopaje pyès, se pyès sa yo. Gen anpil nèg k ap fè pyès jiskaprezan. Moun ap mouri, moun ap tonbe, moun ap disparèt. Se pyès sa yo. Kounye a ou te wè moun nan la, pi rapidman moun nan mouri. Se sa k fè yon moun k ap viv nan mond frajil sa, piga w janm di lesyèl pa fè anyen pou ou, lapè Bondye avè w. Kòman lesyèl pa fè anyen pou ou a? Bon tann dat w ap viv, valè kout pyès yo ba ou la pi rèd anpi lesyèl pa fè anyen pou ou. Gen moun la k ap tande yo bay kout pyès deja wi. Wi, yo ba w kout pyès deja. Pafwa kout pyès la pa ka fè anyen sou ou, li ba w yon pikotman, li fè kò w grate w. Pafwa ou konn rete, ou santi tout, ou santi san w ap pike w, pike w, tout tèt ou grate w. Men se sèl gratèl la li ka ba ou, li pa ka fè anyen ankò. Lapè Bondye avè w. Pa paske li gon pwisans ki kontwole l. Pwisans ki anndan w nan kontwole l. Pa bliye, Jezi se laboratwa dè kretyen. Li anndan w. E yn fwa ke l anndan w, pwazon dyab envante pa ka anpwazone kò yon moun k ap bay Bondye glwa. Genlè w pa di amèn, nou pa dakò sa. Se yon pwisans li ye, se yon pwisans ki anndan w. E m ta renmen w konprann sa.